Mesye, ki kran nou fout genyen, man? Pou nou kraze yon peyi konsa, man? Hein? Wè sa m ap di a? M p ap pale ni leta mal, m p ap pale ni bandi mal. M ap pale sa m viv. Ou tande? Sa m viv. Mesye, m fout vle revolisyon, man. Hein? Nou pa gen respè pou sa. Sa, nou pa gen respè pou li. M bezwen libète. Mesye. Yo, m ap viv yon moman, man. Men mit nasyonal la m bliye, man. Ou tande? Mesye, m anvi viv, man. Mesye, bay peyi a yon chans, non. Sa m ap di a, m konnen m ka mouri pou li. Men, m ap mouri pou fyète peyi m. San m koule pou sa. Nou bliye? Pou sa Desalin ta fout goumen, mesye. Pou sa. Hein? Nou pa respekte prensip Desalin yo menm. Si Desalin leve, Desalin dwe fout kase kou nou tout. Pwoblèm peyi a, man. Peyi a pa gen anyen, non. Pwoblèm peyi a, se nou menm. Nou menm t ap maltrete peyi a konsa, mesye. Hein? Ki kè nou gen? Mesye, nou pran konsyans nou, mesye. Nou fout pran konsyans, mesye. N ap kraze yon peyi konsa, man. Hein? Chak jou m leve, m ap mache, mesye. M pa janm ka met yon jou travay. Hein? Sa yon fout peyi? Nou vwayaje, mesye, nou wè kijan lòt peyi ap viv, mesye. Nou vwayaje, nou wè kijan lòt peyi ap viv. Poukisa nou pa viv menm jan a lòt peyi yo, mesye? Nou pran peyi a, n ap kraze l. Mesye, ki kè nou fout genyen? Hein? Sa m ap di a, m konnen m ka mouri pou li, mesye. M mèt mouri pou sa, man. M mèt fout mouri pou li.